Tamara, èske ou fè l la, cheri? Non, cheri, m pa vle. Ki bagay ou pa vle sa? Non, m pa nan bagay kouche avè w la. Tamara, nou pandye w, ou se pandye w ap fè la epi m lage l ladan l. M pa nan bagay kouche avè w anba raje, sa se otèl. Non. Tamara, vin pandye w la. Non, m p ap ka kouche avè w la. Cheri, vin fonse la, bebe. Non, m pa ladan. M gentan fini, bebe. M pa ladan. Samara! Non, m pa vle. Non, m pa Samara, bagay m fout w bak chat. Tèt, Samara, sa w gen. M pa nan bagay kouche avè w anba raje. Ki bagay anba raje la? Sa se otèl, m pa nan bagay sa. Ou konnen ògàn gen otèl? M pa konnen, men sa se otèl. Samara, Ey, mesye! Oh! Sa pa Anpèchman? E mwen menm wi. Anpèchman Mayas wi, atis peyi a wi. Hi! Anpèchman, sa w ap fè la bèl demwazèl sa anba kann nan? Monchè, s on pàn ki kenbe m la epi m pase anba kann nan pou m kapab depane m. Se pa anba kann nan pou w mennen l. Ki bò pou m mennen l? Ou konnen gen otèl Leyogàn? Pa gen otèl nan Leyogàn, ebyen w pa fè nouvèl. Ban m di w, gen yon otèl ki rele Palace Anacaona. Palace Anacaona? Wi, nan Leyogàn. Otèl sa bay bon sèvis. Gade yon bèl madanm ou gen konsa. Se nan Palace Anacaona pou w al avè l. Ki bò otèl sa ye, Mabou? Ok, ann swiv mwen. Mezanmi, men sa n t ap tann nan, Palace Anacaona, on kad vèdwayan, bèl ti kote pou mennen ti boubout la. Mezanmi, moun Leyogàn, moun Gresye, moun Tigwav, moun lòt kote yo tou, vini, n ap tann ou nan Palace Anacaona ki la atè a nan Teras Mèje, kote agwonòm nan. N ap tann ou, vin kale kò w nan Palace Anacaona. Nou gen moun ki sou plas, n ap ba w ti manje, n ap ba w ti espas zanmi m pou resevwa w nan bèl espas sa zanmi m. Pou yon ti kal kòb sèlman, vini, vini, vin jwenn nou pou nou kapab zanmi m pase yon bon ti moman ansanm. Vini nan Palace Anacaona paske atis sa yo lè y Ayiti, lè yo kite lòt bò pou yo vin pran ti plezi yo nan Leyogàn, pou yo vin tande danse ti rara yo avèk tout lòt bagay ankò, se nan Palace Anacaona yo vini zanmi m. Mezanmi, si w bezwen jwenn Palace Anacaona, ou ka kontakte nou nan 37 80 38 08, 43 54 95 15, 35 72 88 36. Zanmi m, ou ka rele nou nan 3 nimewo telefòn sa yo pou w kapab fè ti rezèvasyon w, pou w kapab vin pase bèl ti moman avè nou nan Palace Anacaona.